Bonjou, bonjou, bonjou e bonswa tout fanatik Wawa Loto yo. Mezanmi, kòman nou ye? E sa fè lontan e nou t ap ret tann yon tablo e kote ke e pou nou jwenn tout boul sen e pou mwa me a la zanmi, ebyen m panse ke tablo la ki deja disponib la zanmi, jan m te di l la la, ebyen tablo la ki disponib la e nou pral jwenn tout boul sen pou mwa me a la, tout sen k ap fete yo. Mezanmi, pa bliye, si w pako abòne ansanm avèk chanèl la la zanmi m, si w pako fè sa, ebyen mwen konseye w se premye opsyon la zanmi m. Ok, si w poko abòne, jis gentan fè l la rapid rapid. Aprè sa, pataje videyo a zanmi m, kite yon grenn like epi mete yon grenn kòmantè pou di m kòman videyo a rive sou ou. Ok, m panse ke se yon bagay klè nou tout nèt nou ka wè la zanmi m. E pou n kòmanse la, n ap pran e le 3 me, e genyen e Sen Jak k ap fete le 3 me la, ok. E ebyen nou genyen boul li kite se 19, 17 epi 37, ok. Li se 56. Epi 3 maryaj e ki renmen soti e nan fèt Sen Jak, ok, le 3 me, se 37 25, 10 70 e answit 70 47, ok. M panse ke se klè pou nou tout nèt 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 zanmi m. E nou kapab vin jwenn nou la. E gen Sen Filip tou k ap fete e le 3 me la, boul li kite se 10 70 56, ok. Ebyen e m panse ke li se 10 tou, m panse ke nou ka alèz, nou ka alèz, nou mèt enjoy nou, mèt enjoy nou tout. Se konsa ke e tout bagay yo zanmi m, pa bliye mete yon grenn like zanmi m, mete yon grenn like, se trè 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 enpòtan zanmi m, ok. Donk e m panse ke de 5 me tou nou genyen Sen Dezire, ok, Sen Dezire la k ap fete le 5 me 2025. Ebyen m panse ke boul Sen Dezire la li kite la, li vini ansanm avè se 05 epi 20 06. Ebyen li ki se 82 e answit 28. Ebyen maryaj ke Sen Dezire la zanmi m li renmen pote se 05 e pa 28, 05 pa 20 e answit 82 06. Bèl maryaj Sen Dezire vini ansanm avè e depi e pran e depi le 5 me la zanmi m, ebyen se konsa tout bagay ok. E nou genyen answit nou genyen Sen Notre Dame e Fatima e k ap fete le 13 me 2025. Donk m panse ke boul li vini ansanm avè la zanmi m, nou ka wè aklè se 13 31 88 kòm boul pè, e answit li vini avèk 08 80 ankò. E liy yo se e 95 59 39 e 93 29 92. E maryaj e Sen Notre Dame e Fatima li renmen pote tou, li vini avèk 88 80, 88 93, 80 e answit e 93 39. Donk m panse ke se klè pou nou tout nèt. E m panse ke e rès videyo a nou kapab enjoy li la, malgre e nou p ap ka fin di tout nèt, men m panse ke jan m eksplike nou nan, nou ka wè l, ok. E answit nou gen Sen Deniz la k ap fete, nou ap wè boul yo 13 33 e 80 la, e se menm sen an tou, ok. E answit li se 98 63. Maryaj e Sen Dezire pote, e Sen Deniz pote, eskize m, se 33 pa 80 e 63 98. Donk, mezanmi, rete enjoy nou zanmi m, pa bliye rete konekte ansanm avèk chanèl la la, e m panse ke e n ap satisfè, n ap satisfè de boul sen pou mwa sa la zanmi m, men rete enjoy nou, pa bliye, m renmen nou anpil, kontinye pataje, kontinye mete like, kontinye veye sou chanèl la la zanmi m, ebyen e nenpòt ti bagay nou lage, pa bliye nan jou k ap vini yo, nan mwa k ap vini yo la, m gen bagay m ap pote pou nou, ebyen ret branche, ret branche, ebyen PDG pa nou, Wawa Loto renmen nou anpil, ebyen rete, ret branche ansanm avè m la zanmi m, m panse ke tout bagay ap ok nan jou la zanmi m, ok, m renmen nou anpil, pa bliye pataje, mete like, epi mete kòmantè, bye bye tout moun. Ciao, rete enjoy. Pa gen ratman menm! Oh, nou sove mesye! Avèk Ti Rich Loto, Tout pwoblèm nou rezoud nan zafè bòlèt la. Rete konekte maten, midi, swa avèk Ti Rich Loto, nou genyen plis ke nou pèdi. Ti Rich Loto se solisyon. Nou pa pèdi ankò.